Non pa m se Elius Raphaël e byenvini sou pòdkas mwen an. Lè w t ap grandi, kisa k te genyen kòm tradisyon? Ou te konn al nan vakans andeyò? Èske w te konn al naje nan larivyè oubyen benyen nan basen dlo? Ou te konn jwe marèl, lago kache, kachkach liben, teke mab? Si m di w krik, kisa w ap reponn? Jwèt mayi a nan solèy, chipoul chipoul, jwe oslè, tire kont. Donk nou chak nou sonje Ayiti yon fason diferan. De jenerasyon an jenerasyon, tradisyon ayisyen ap disparèt. Se sou tout bagay sa yo ke nou pral pale sou pòdkas la. Ebyen ansanm nou pral wè diferan fason moun ka sonje Ayiti. Paske nou pa leve menm kote, nou chak nan yon kwen nan peyi a. E n ap vwayaje dan le tan pou nou wè kòman sa te ye lè ke nou t ap grandi. Sonje abòne ak nou pou w ka jwenn dènye epizòd yo. Ayiti sa k pase? Se yon plezi ankò pou mwen pou ke mwen prezante nou lòt epizòd sa. An Ayiti, depi w di vandredi sen, e gen anpil bagay ki vin nan lespri w. E depi w di vandredi sen, ou wè gad fim Passion du Christ, aka fim Jezi. Depi w di vandredi sen tou, ou wè monte kap. Ou wè monte kap, ou wè manje diri blan ansanm avèk sòs pwa blan. Manje anpil bètrav. Yeah. E jou vandredi sen sa tou, se lè sa anpil moun sonje istwa sakrifis Jezi te fè. Right? E pou ap gad fim Jezi, kote ke y ap maltrete l sou kwa. E gen anpil moun ki konn kriye tou, wi, lè y ap gade fim sa yo. E fim sa vrèman, li pote emosyon kay anpil moun. Donk, vandredi sen an Ayiti tou, li vle di manje mori. Mori, anfèt, se yon tip de pwason, e bagay sale. Manje mori, sòs pwa blan, diri, epi bètrav oubyen salad ris. Men an Ayiti, pou nou menm, sa ki pi enpòtan nan jou vandredi sen an, se lè ke nou t ap grandi, byen antandi, se monte kap. Depi vandredi sen rive, fòk ke tout katye, lè w voye je w anlè a, fò w wè kap k ap monte. Wè kap, e pou monte kap, fòk ou gen papye fen. M sonje bagay sa wi, papye fen, fòk gen lanmidon. Oubyen tou, si w pa gen lanmidon pou kole papye fen yo, e gen moun ki konn itilize lèt kandelam. Lèt kandelam. E oubyen fòk gen dray, dray, oubyen draj pou kouvri kap la. E avan w kouvri kap la, fòk ou monte, fòk ou fè kap la. Donk, fòk ou gen klis kokoye, e klis kokoye, gen moun ki konn al chache bwa galata. Bwa galata jis nan mòn, e pou vin fè kap, hein. Donk, gen moun ki konn fè kap, gen moun ki pa konn fè kap. Depi ou fon kap, ou fin kouvri kap la, epi lè w eseye l, li pa monte, gon non yo bay sa. Donk, m konn non an, bon, men m pap di l pou kounya. Si toutfwa ke w ap tande pòdkas la, ou ka toujou mansyone non yo bay yon kap ki pa monte. Depi w ap fè kap, depandamman de a ki entansyon w ap fè kap la, èske se yon kap pou al fè koule, fòk ou gen jilèt pou met nan ke kap la pou al fè koule. Dayè fòk ou gen anpil fil, fòk gen gwo bobin fil. Donk, mwen menm, m pa t konn fè kap, e bogi m te konn fè. E bogi oubyen lè w konn fè kap la, kap la twò bonbe, li pa ka monte. Mwen, e timoun m te ye, donk se te avèk fil a koud nou konn monte kap oubyen fil sak. Manman m, sak lakay manman m pa janm rete, de tanzantan pou w ap rale fil nan sak, fil sak la, pou w platonnen nan ti mamit, mamit lèt, pou w ap fè bobin fil. Donk, fòk ou konn fè koule pou ke lè lòt moun ki anfas ou a, pou l pa kase kap ou a, pou l pa kase fil kap ou a voye ale. Depi l voye l ale mentnan, fòk ou degaje w kouri dèyè kap la pou w ka jwenn li. Si w pa jwenn li, si w pa kouri dèyè l, yon lòt moun ap kouri dèyè l, l ap pran l. Fòk ou konn bay bras nèg la mentnan, fòk ou konn bay bras. E donk tout bagay sa yo mwen, bon, se vre ke m kite Ayiti pandan kèk tan, men pandan m te Ayiti a, bagay sa yo te kòmanse disparèt. Bagay sa yo te konn disparèt. Ou pa ka fè yon kap pou l pa ka monte, depi l pa ka monte, la gon non yo bay li. Pafwa lè w ap fè koule, kap ou ale, fòk ou kouri dèyè l, e si w ap kouri dèyè l, petèt se pa ou menm sèlman k ap kouri dèyè kap la, sitou si kap ou a bèl. Gen plizyè lòt moun k ap kouri dèyè kap la, e si l jwenn kap la anvan w, w ap di, a, sa se kap mwen, e ban m kap mwen, e batay konn pete. Batay konn pete mèt la. M sonje gen yon eleman, de eleman, eleman ki te nan zòn bò lakay mwen. E nan fè kap, e nan fè koule, youn voye lòt kap la ale, epi kap nèg ki ale a, e misye pa kontan. Misye desann vin batay ansanm avèk lòt nèg ki voye kap li ale a. Jilèt rale la, la, ya. Yo manke koupe zòrèy youn nan nèg yo. Youn nan nèg yo e blese nan zòrèy, hein, k ap vin revandike ke ou pa gen dwa voye kap mwen ale. Hein? Epi gon lòt fenomèn tou wi, e gran doub. Gran doub, kouvri gran doub ansanm avèk kaka bèf, papye kaka bèf. E papye kaka bèf sa tou, e se menm papye sa, e moun ki te konn ap vann sik lontan. Yo te konn ap woule sik nan papye kaka bèf, e yo rele yo kone, kone sik. Hein? Donk, tout bagay sa yo, nou pèdi sa yo, wi, paske m pa kwè gen anpil zòn non ki kenbe tradisyon sa yo. Donk, nou menm Ayisyen, de tanzantan, la, se kòmsi sa k kenbe nou an vi, se tradisyon nou pafwa ki kenbe nou an vi, men malerezman, akoz de jan sitiyasyon yo ye nan peyi a ki koz ke nou pa ka menm kontinye ansanm avèk tradisyon nou, hein. An palan de Vandredi Sen, yo konn di jou Vandredi Sen, fi ak gason pa ka al nan fè aktivite. Si w al nan fè aktivite, w ap kole. E bon, m pa konn si gen prèv oubyen m pa konn si sa verifye. Men sa vin antre nan sa ke nou gen, ke nou sa yo rele mit. Yeah. Vandredi Sen mèt la, pou w ap pase nan yon zòn pou w pa wè kap k ap fè kenken nan syèl la, kap tout koulè, depandamman de ki ekip, fanatik ki ekip ou ye, e ou kouvri kap ou, koulè ekip ou, ou fè drapo ekip ou sou kap ou, hein. Yeah, gen kap 3 bwa, 5 bwa, e gen ou gran doub. Gen kap yo rele kap an balon. Hein, se vrèman enteresan. Donk, m sonje bagay sa yo. Donk, di m kòman sa konn ye nan katye pa w, nan lè ke Vandredi Sen rive. Kisa ki make w pandan ke w t ap grandi nan peryòd Vandredi Sen? Èske ou te konn manje anpil mori oubyen aransò? Paske gen moun ki pa ka achte mori, se aransò yo fè. Pou yo pase peryòd sa. Je sais ke nan kòmantè lan, di nou kòman sa konn ye pou ou. Ok? Epi, sonje abòne ansanm avèk nou pou ke ou ka jwenn tout epizòd ki soti yo. Epi sitou, ba nou yon like oubyen pataje epizòd yo ansanm avèk yon zanmi w. N ap boule. Lè m di krik, n ap di krak.